ajan migrasyon Repiblik Dominikèn yo amize yo pou yo kapab mache nan legliz, ale lopital pou y al bwote Ayisyen, bwote migran ayisyen, fanm tankou gason, granmoun tankou timoun, pou yo kapab mennen yo vini sou fwontyè a. Men sepandan, migran sa yo, si yo gen posibilite pou yo kapab peye frè ke yo mande yo, bon, se pa yon frè, pou yo kapab peye liberasyon yo, ajan migrasyon yo libere yo, epi yo pran kòb la nan men yo. Dèfwa yo konn rive avèk yo sou fwontyè a, si migran an gen fanmi l ki gentan voye kòb pou li, li peye menm ajan migrasyon sa, menm bis la ki pote l vini sou fwontyè a, yo peye pou ke yo retounen avèk yo nan menm bis sa ankò. Nou remake ke kesyon rapatriman an, li vin tounen yon komès pou ajan migrasyon yo, e nou denonse sitiyasyon sa, nou denonse konpòteman ajan migrasyon yo ki amize yo nan fè rapatriman masif de migran ayisyen sou pretèks pou yo kapab fè kòb ansanm avèk migran yo, kote yo abize yo de migran yo ki se etranje pou yo kapab fè kòb ansanm avèk yo lè yo rive sou fwontyè a. E pa rapò a tout pwoblèm sa yo ke migran yo menm y ap konfwonte nan Repiblik Dominikèn oubyen nan lòt peyi nou sot pale la yo, GARR li menm nan kad komemorasyon jounen entènasyonal dwa migran yo, nou reyitere rekòmandasyon nou a otorite ayisyèn yo avèk an menm tan epi nou reyitere rekòmandasyon nou tou a otorite ki twouve yo nan lòt peyi kote migran ayisyen yo menm yo ap viv. Kote nou mande pou Leta ayisyen li menm pou l kapab mete an plas bon jan pwogram sosyal ki kapab ede soulaje mizè kouch ki pi vilnerab yo, kouch ki pi defavorize yo, paske anpil fwa se yo menm ki majoritèman deplase pou y ale nan lòt peyi san papye, kote ke yo viktim de diskriminasyon, yo viktim de vyolasyon de dwa yo. E yon lòt kote, nou mande pou ke Leta ayisyen li menm li kapab bay aksè a tout sitwayen yo, aksè a sèvis sosyal de baz yo, tankou ledikasyon, lasante, dokiman idantite, paske se paske anpil Ayisyen pa jwenn swen sante ki fè anpil fanm t ap travèse fwontyè al pran swen sante nan Repiblik Dominikèn, e ke Repiblik Dominikèn te pran yo, rapatriye yo pa pil pa pakèt nan kondisyon difisil, nan kondisyon deplorab kote yo vyole dwa yo. E nou mande yon lòt bò tou pou ke Leta li kapab mete an plas bon jan pwogram reyensèsyon sosyal avèk ekonomik ki kapab asiste kòmsadwa moun y ap rapatriye yo, moun y ap ekspilse, oubyen moun y ap refoule yo, keseswa nan ayewopò nou yo, oubyen keseswa nan fwontyè terès ke nou genyen ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn.